Gason ayisyen just pa respekte fi ayisyen. Menm si w wè yo kite Ayiti, yo vin nan yon lòt peyi isit la, menm si w tande y ap fè gwo etid, yo fè metriz, doktora, yo toujou rete sansal. Ok, yon jenn gason ki te swadizan enterese avè m, e ki vin lakay mwen, m te mande l yon sèvis pou l te ede m fin fè yon bagay. Epi pandan li vin lakay mwen, l ap ede m fè bagay lan, telefòn li sone, se yon zanmi l ki rele l. Kòm de men l te okipe, li met telefòn nan sou speakerphone, epi l ap pale avèk yon zanmi gason l. Epi rive yon moman, zanmi gason an di, "Kilè w ap konyen Zamora la?" Sezi, zanmi an repete, "Èske w poko konyen Zamora oswa kilè w ap konyen Zamora?" M ap eksplike nou kisa k rive m briyèvman paske videyo a pa ka long. Gon swadizan jenn gason ki enterese avèk mwen menm. M aprann sa depi out ane pase, out 2023. M tande moun nan te fakilte syanzimèn ansanm avèk mwen. Men malerezman, pou yon rezon m pa ka di, m pa sonje m te konn wè l syanzimèn, li te fè kominikasyon, mwen m te nan sosyoloji. Gen dwa se rezon sa k fè m pa t konn wè misye. Men misye pase pa yon zanmi ke m genyen, ki se, m ka di yon zanmi an komen nou de, li te bezwen nimewo telefòn mwen. Se ke m pa t dakò. M di zanmi m nan, si gen yon moun ki enterese avè m, ke moun nan rive sou mwen, li mande m nimewo telefòn mwen. Li pa janm gen nimewo telefòn mwen, jiska debi ane sa a, 2024, nou kwaze nan yon event ki t ap fèt. Nou pale, epi li mande m nimewo telefòn mwen, se ke m pa t bay. M di l non, m ka ba w Snapchat mwen. Li di m ke li pa gen Snapchat. M di, ebyen, n ap pale sou Instagram. Li di m, oh, li pale sou Instagram souvan. M di, ebyen, si w bezwen pale avè m, w ap pale sou Instagram. E se youn nan rezon sa a menm ki fè m ke m pa bay telefòn mwen. M pa kite nenpòt moun rantre nan sèk mwen. M pa kite nenpòt moun rantre nan antouraj mwen. Donk, sou Snapchat, m annik kwoche kò m, m ka kwochi kò m, m ka just delete ou. Epi nou pale sou Instagram, e pandan nou pale sou Instagram nan, nou pa janm gen yon konvèsasyon ki dire 5 minit, paske kòman m ye, kòman pitit mwen ye, epi e ou menm, m pa kontinye. Donk, se mwen menm ki fè konvèsasyon yo pa ka kontinye paske m ba l limit. L ap plenyen bò kot zanmi an komen nou genyen an, e l pa ka konprann fanm nan, tout sa l fè, l pa ka jwenn konvèsasyon, eksetera. Yon jou sa, m gen de travay m ap fè lakay mwen, m ap dekore, eksetera. Epi m gen yon papye pen m ap mete nan mi an, m ap fè lòt videyo nan salon an, n ap gen pou n wè l. Epi m gon zanmi m, zanmi an komen an pase lakay la, epi m mande l sèvis pou li mete papye pen an pou mwen. Li te kòmanse ranje yon pati bagay pou mwen. Li di m, a m p ap gen tan, rele nèg la, ann di n ap rele nèg sa a ki enterese avè m nan, n ap rele l Mathieu. Li di, a, just rele Mathieu, epi Mathieu ap vin fè sa pou ou. M di ok, pa gen pwoblèm. M ekri Mathieu, m mande l si l ap fè l la, si l okipe, li di m ok, li t okipe, l ap fin fè manje. M di l yè s on sèvis m t ap mande w, eksetera. Mathieu di m l ap vini. Lè Mathieu prè, m voye adrès la pou Mathieu. Mathieu rive lakay la. M te gen yon ti bout pantalon sou mwen. Lè Mathieu di m li anba a, m chanje, m mete yon pantalon long. Paske lè w se fi, ou abitye avèk sosyete ayisyèn sa ki toujou ap bay fi Fi toujou antò, ou oblije jere kò w, ok? M pa vle pou si moun nan konnen m envite l vin la, s on sèvis m ap mande l pou moun nan gentan gen de lide nan tèt li. Mete m byen nòmal, ok? Misye vini, nou koupe papye yo ansanm, m kole premye a, m montre l kijan, e antretan m te gen yon bann bagay pou m fè, m t ap lave, eksetera. M kite misye ap kole bagay yo, epi mwen menm m al pran rad mwen pou m lave. Antretan, li gen yon zanmi l ki rele l, yon zanmi gason. Ann di zanmi gason rele Junior. Men zanmi gason an se yon zanmi gason m te konnen lè m te syanzimèn. Epi y ap pale. Sa k te deranje m nan konvèsasyon an, se ke konvèsasyon an te vrèman vilgè. Y ap pale de laponyèt, eksetera. Se pa ke m gen pwoblèm avèk laponyèt, men pou yon fi ou swadizan enterese, premye fwa ou vrèman kwaze fi a a de, m twouve se pa moman pou ap pale de sa. Epi pandan konvèsasyon an ap fèt, Junior di Mathieu konsa, nan telefòn nan wi, Junior di Mathieu, ou poko konyen Samora toujou? Mathieu sezi, mwen m sezi tou. Li repete bagay la. Si w poko konyen Samora toujou, oswa kilè w ap konyen Samora? Timoun, m te tèlman choke, epi misye tèlman sezi, misye di, e kay Samora m ye la wi. M pa tande sa, sa Junior di. Epi, konvèsasyon an kontinye, mwen m gentan deranje on ne peut plus. Epi lè konvèsasyon an fini, m annik parèt bò kote Mathieu, m di l, ou mèt kite rès travay la, m ap fin fè l, m panse moman sa a se moman pou w al lakay ou. Epi li leve, li ale. Timoun, sa te vrèman deranje m pou m montre nou ke nan ki nivo gason ayisyen pa respekte fi. Nou an 2024, kesyon fè bagay, li rete yon big deal pou gason ayisyen. Gason ayisyen an gen dwa l pou l fè sa, men pou fi a, lè w fè l, se souye li souye w. Jan nou wè m isi a, m ap resevwa pri, m rive, m lekòl, m fè efò avèk tèt mwen, m travay anpil sou tèt mwen, m ap gen rekonesans isi a, kominote kanadyen an. Anfèt, li ap rekonèt travay sa mi. Ebyen, gason ayisyen, plan yo se antre yo nan baz yo, yo voye yonn devan pou yo vin fè bagay avè m. Paske lè gason ayisyen vini kwaze w, ke l te gen madanm, li p ap di ke l gen madanm, ke se yon relasyon okazyonèl ke l bezwen, se jis pou yon ti tan, li p ap di w sa, ke tout gason ayisyen koze avè w pou bagay serye. E tout gason ayisyen apwoche w, yo te mèt ap fè 1 an, 2 zan, 3 zan, y ap tann ou la pou yo atenn objektif yo. Donk m ekri misye, m di l konsa ke plan sa w te genyen, pwojè w la ki te se konyen Samora, m di malerezman li p ap janm ka rive. M di l fò w ta santi w tèlman, ou vrèman jennen, yon fi ou swadizan enterese avèk, epi tout baz ou pa ka tann kilè pou vini avèk twofe a. Donk, pou gason ayisyen jan n wè a, lòt semèn nan la, imajine w si sa pa t pase konsa, videyo a m pa ka fè l pi long, si sa pa t pase konsa, epi pa malè m al tonbe anba moun sa, sa se jan de relasyon lè w genyen yo, epi lè je w vin klè, ou regrèt tout lavi w ki fè w te tonbe ladan l. Videyo a pa ka pi long. Jis ekri nan kòmantè, ekri eksperyans nou genyen avèk jan de gason ayisyen sa yo ki swadizan fè etid, eksetera. Menm si nou wè videyo a long, se yon istwa m vrèman rakousi pou m kapab ban nou gen kèk detay m pa bay ladan l, men se pa de detay ki te vrèman enpòtan. Se jis pou m di nou kijan sa, kijan ke gen de moun ki kapab derespektan, epi misye ekri m pou l fè yon ekskiz. Si nou wè ekskiz la, pa gen yon moman nan ekskiz la pou l mete l nan plas mwen ki viv bagay la. Li jis ap di zanmi l fè tèl bagay, zanmi l, si se te paske l renmen m, paske l sesi, sela. M konnen anpil nan nou pral tire pye pou nou pral di se te fòt mwen, se pa t fòt mwen, men sèl sa m ap di nou, jan de sansal sa yo, jan de malad sa yo, ou menm ki fi, nenpòt jan ou mete w, ou p ap janm gen rezon devan yo. Gason sa yo p ap janm respekte w, paske gason ayisyen pa respekte moun. E m pa kwè ankenn moun la k anba videyo m nan pral atann pou m di nou se pa tout gason. Nou konnen se pa tout gason, m pa bezwen repete l pou nou. Men sèl sa m konnen, m ta renmen konn jiskilè gason ayisyen ap respekte fi.